Boss Ben, ou pale pou peyi a anpil, èske w gen envestisman an Repiblik Dominikèn? Non. M te panse sa, wi, men m poze. Ou pa envesti nan Repiblik. Èske lefèt ke w pa envesti an, èske se pa akoz de sitiyasyon peyi a oubyen se jis. Non, m pa demele m akoz sitiyasyon peyi a. Bon, nèg k ap vòlè lajan peyi a al envesti lòt bò a. M chaje zanmi m ki achte tè, ki fè kay, ki bagay monchè. Tout nèg yo envesti lòt bò a. Gracia Delva e lòt bò a l rete. Sweet Micky tout nèg yo genyen. M p ap fè l paske, pandan m ap di sa, m p ap fè solidarite avèk moun k ap di o, Sendomeng ap fè nou mal. Bon nou te fè 22 zan ap ede yo, ap okipe yo. M pa envesti la, se kòmsi, yow, m te sipoze achte yon kondo whatever, men m pa konnen man. M gen yon mantò m ki se Valon, ki ap viv New York, li te di m, monchè, avan kowona, li di non monchè, ke w vle w pa Etazini, Kanada, se yon gwo peyi yo, Sendomeng pa menm peyi a. Sa di si w pral achte yon bagay, panse Etazini oswa Kanada avan. Epi m vin bay vag, men m pa envesti paske y ap fè Ayisyen pase mizè, mwen yo pa fè m pase mizè non mwen. Ayisyen ap fè pase mizè paske yo anmède kò yo. Bon men pwòp peyi nou nou pa ka dirije, nou rive lòt bò a la. Lè yo rive lòt bò a la, Fantom gon barbershop, e chita bwè kleren, fè bri wi. Menm jan yo ap fè a wi, y ap pise nan lari a, moun yo pa peyi y ap fè. E nou menm k ap fè fatra. N ap kouri pou kidnapin, epi kounye a n al nan peyi yo la, n al fè krèy, n al fè bagay. Se pou yo pimpe yo tounen. Donk ou dakò avèk. Wi, m konprann sa w di. Paske ou panse Kanada l ap dakò, Etazini ap dakò pou fè sa yo vle? Non, moun ap fè peyi, se nou k p ap fè peyi. Afè m, oh, m pa pral lòt bò a paske y ap fè Ayisyen mal. Ayisyen, bon, Ayisyen ap fè pwòp tèt li mal, zanmi. Bon, Ayisyen ap fè pwòp tèt li mal wi menn. Nou chita la Sendomeng nou p ap regle anyen. Kounye a mwen m pral poste wi mezanmi, gad jan Dominiken ap fè n pase mizè. Y ap fè n pase mizè, se paske nou pa pran responsablite nou. Yo ban nou lajan Petro Caribe nou pran l, nou boule l, nou fè sa n vle. Epi kounye a sa n ap di la a? Yo menm yo te ba yo l tou, yo fè metwo, yo konstwi peyi yo. Sa vle di, chak, mwen menm m pa ba w verite, mwen si m ta, si yo ta ban m dwa pou m peze yon bouton, pou yo pimpe tout Ayisyen nèt Sendomeng. Pou yo tounen Ayiti. Bon, ata sa te fèt lòt bò a m t ap tounen yo. Pou y al nan gang nan la a. Pou yo konprann ke olye w ap kouri pou mizè a vin nan mizè a la, ou t ap kouri pou bandi an, vin la a. Lè yo lòt bò a kisa yo fè la? Chita, se ranse y ap ranse. M di w Fantom gon barbershop la a. Chita bwè kleren. Menm sa y ap fè Ayiti a, y al repwodui l nan peyi moun yo. Men moun ap fè peyi zanmi. Sendomeng, se touris lan wi ki fè peyi a ap mache. Nou menm kisa n fè? Se gang n ap bay pale. Se gang n ap fè. Gon patnè rele Izo. On bandi wi, nèg la di kounye a l mafya wi, oh moun ap di oh mezanmi yon chèf la gang, gang nèg lan ye k ap kidnape moun li di w sa wi, k ap fè videyo kounye a se li tout moun ap poste. Abinader m pa konnen kòman rele nèg sa, si w gen telefòn prezidan ban m ni, m pa bon m pa pale espanyòl, si m pale anglè m t ap di se pi m t ap di l kòman m ta di bagay sa, m pa konn kòman m di sa an espanyòl, m t ap di foul pran tout nèt voye yo al Ayiti. Zanmi, m t ap kite sèl nan moun tankou Bòs Louis nan ki sa w ka al envesti sot Etazini, Kanada. Men tout enpav sa yo nèt, yo gen bon m gen yon bann zanmi yo y ap fache, y ap gad videyo sa y ap fache. Men, m pa, moun k ap fache a se moun ki pa bon an. Gen de men gen ti jèn ki Sendomeng. Y al etidye la ap fè afè pa yo. Men kounye a pifò yo tonbe nan krèy. Sa k terib Sendomeng nan kounye a, Dominikèn yo se yo t konn ap bay moun plezi. Kounye a men Ayisyèn yo anpeche, kounye a Ayisyèn nan kò yo pi bon, yo anpeche yo jwenn sèvis. Yo anpeche yo fè kòb. Sa vle di ke lè y ap kouri dèyè yo. Zanmi, Ayisyen an pa bon menm non menn. An, ou konnen, ou pa konnen n pa bon? Si Kanada pa t yon gwo peyi, nou pa t pran tout Ayisyen nèt ki genyen ann Ayiti. Pran yo. Epi, pran tout Monreyal oswa tout Kebèk la. Retire tout moun nèt ladan l. Oswa retire nan Florida. Retire tout moun nèt nan state Florida. Pran tout Ayisyen yo lage yo la. Ou wè jan Florida bèl la? Ou wè jan Kebèk lan bèl la? Nan 6 mwa y ap fè l tounen tankou Site Solèy paske se nan may yo, tèt yo sal menm, lespri yo sal. Daprè ou menm, poukisa kòmsi peyi an konsa? Sa di on peyi konsa n pa ka ranmase fatra? Nou fyè, on premye pèp nwa ki endepandan, kisa n regle? Nou tiye Jovenel la pral gen 1 an, sa n regle? Se gang n ap bay valè. E sa vle di, m pa konn si w konprann non menn. Sa vle di pèp sa, kounye a m pral fè solidarite ak on nèg la k chita, yo pa ka fè festival la e Ayiti, y al fè l Sendomeng. Ou wè sa Shabba t al fè madan Shabba, yo batay, y ap fè tenten. Èske w wè yo pale de edikasyon? Yo pale de inivèsite? Sorry, depi m ap pale de bagay sa, vwa m ogmante.